Yo ba nou gaz. Nou pa wè kòman sitiyasyon ye la. Nèg yo gentan tiye 30 ayisyen deja. Nèg. Bonjou bonswa la fami kòman nou ye kòman aktivite ye pou nou mwen kontan mwen kontan pote pote yon nouvèl emisyon pou nou kote ke nan Repiblik Dominikèn sou fwontyè Elias Piña daprè enfòmasyon kèlke imigran ke nèg yo te pran imigrasyon te pran epi yo te mete l nan kwatèl swadizan kwatèl sa yo rele kwatèl la kote ke yo fèmen imigran yo anfèt e yo te fèmen yo te fèmen apwopo de daprè enfòmasyon apwopo de 73 a 75 imigran anndan anndan yon kote vrèman cho vrèman fè cho epi yo te lage gaz anndan an, te gen te gen apwopo de 50 imigran ki te tonbe, n ap pote imaj pou ou. Pa bliye abòne, like, pa bliye tou sone klòch notifikasyon an, kidonk chak grenn videyo m lage pou pa rate l. Alò olye de yon yon nouvèl nou pote 2 nouvèl pou ou chè telespektatè, telespektatris, oditè, oditris k ap koute nou, k ap gade nou, kèlkeswa kote ke ou ye a pou ankouraje travay ke n ap fè a. Kidonk ba nou grenn abòne, pa ezite ba nou l, n ap pote imaj pou ou kounya. Avan ke nou pati avèk imaj, n ap di ou dezyèm nouvèl la se yon boukong dominiken, kidonk alò se 2 se 2 non ki site nan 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 enfòmasyon ke nou jwenn yo, se 2 boukong sou foto Elias Peña, Elias Peña alò, Comendador, se 2 boukong, 2 boukong sa yo, 2 boukong sa yo, kidonk y ap tiye ayisyen, y ap tiye ayisyen, epi y ap pran kòb ayisyen pou yo mennen kapital, lè yo fin pran kòb la, yo, yo, yo al remèt imigrasyon moun sa yo oubyen yo touye yo. Sou nou anndan yon kwatèl, yo fèmen nou, yo fèmen nou ak kadna, yo tire gaz sou nou, yo ba nou gaz. Yo ba nou gaz. Nou pa wè kòman sitiyasyon an ye la. Kidonk m pa gen, m pa gen aksè pou m filme moun. M ap filme tèt mwen. Men mesye, men mesye, n ava panse de peyi a. Tande mesye. Imigrasyon Repiblik Dominiken, Elias Piña la menm. Nou anndan yon kote yo fèmen nou ak kadna, yo lage gaz sou nou. Yo lage gaz, anpil gaz anndan. Nou manke mouri anndan. Kòm nou pa gen peyi, nou pa gen moun ki pou pale pou nou, n ap pale pou tèt nou, an apre, an apre m konnen, m konnen vye dirijan sa yo pral vin di bandi. M konnen pral vin di bandi. Non, m konn sa, m konn sa, nou pral vin di bandi. Lè ti, lè ti jèn tankou m yo vin tounen bandi la, n ap tande pale, tande. N ap tande, tande. N ap tande, tande. Anben oke. Kòm jodi a m ap pran gaz isi, oke. Antouka, se konsa, se konsa n ap soufri e tripabò, n ap soufri nan nan tout peyi nan mond lan, se konsa n ap soufri. Anfèt, se paske nou pa gen, nou pa gen dirijan k ap pale pou nou. E m panse ke, imajine w yon imigran, imigran ou fèmen, ou fèmen yon kote a kadna, 73 a 75 imigran, ou konprann, epi ou lage, ou lage gaz, ou bonbade yo a gaz, paske se touye yo te bezwen touye yo, se paske yo konnen yo pa gen, yo pa gen peyi, yo pa gen moun k ap pale pou yo. Anfèt, Ok, byen rapid n ap travèse, pou nou pa fè emisyon an twò long, byen rapid n ap travèse e nan pati, nan pati 2 an, kote ke nou pral jwenn, kote ke nou pral tande yon imigran, kidonk, k ap pale de, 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 de pastè sa yo, ki, kidonk, k ap, k ap swadizan vòlè kòb ayisyen yo epi touye ayisyen yo, epi voye, voye, voye ayisyen yo bay imigrasyon lè l fin pran kòb pou l mennen yo kapital. Ann tande, e m gen, e m gen non, non, non vòlè sa a avèk tout siyati l, m gen, m gen, m rejwenn e kat elektoral li, sa yo rele cedola Repiblik Dominikèn nan. Anfèt, e m ap pote imaj la ak tout son pou nou. Ann swiv. Ayisyen parèy mwen konpatriyòt mwen yo lè n gade videyo sa tande l bat pou nou pa al pran nan kou a sou fwontyè Elias Piña gen 2 boukong dominiken youn rele Santo lòt la rele Miguel ou wè nèg sa yo se kou ayisyen ap kase se pran 30 mil pèso nan men ayisyen pou yo mennen yo Sendomeng epi lè yo rive nan raje atrak ayisyen yo pran telefòn yo pran telefòn yo pran kòb yo touye ayisyen nèg yo gentan tiye 30 ayisyen deja nèg yo gon abitid tiye ayisyen ayisyen yo pa tiye yo pran kòb yo pran telefòn yo epi rele gwad vin pran yo fòk nou trè pridan avèk 2 boukong sa yo gen Santo gen Miguel mwen m konnen Santo ak Miguel e plizyè fè atansyon Miguel fè atansyon Santo. Nèg sa yo se kou moun yap koupe sou fontyè lèspri pa negosye avè yo lè yo mande lè nou di nou pral. Antouka, Ayisyen yo, malgre n ap kouri, n ap kouri kite lakay nou pou ensekirite, an nou, an nou fè pridan, an nou fè pridan, kidonk n ap di mèsi avèk, avèk, e, e, avèk zanmi nou, konpatriyòt nou ki te fè mesaj la pase avèk, pou nou. Kidonk, fè pridan, fè pridan, ok. Sèl sa m kab di nou, fè pridan, fè pridan, tout sa k kòmanse gen yon fen, nou konnen. Anfèt, jan ke m te di nou nan kòmansman videyo a, jiska lafen, m ap di nou pou nou ankouraje travay sa, se abòne, like, kite yon kòmantè, epi pa bliye sone klòch notifikasyon an, kidonk pou pa rate pyès videyo ke n ap lage. Se enfòmasyon m ap chèche pou nou, kidonk, kote laverite a ye, se la mwen kanpe. Kidonk, nou se Sans Rival Prods d'Haïti. Tchaw, tchaw. Nou sèvi avèk imaj, son.